Frè ak sè m ki nan lemonn, kòman nou ye? Pou yon lòt fwa, se Filozòf Analfabèt k antre lakay nou. Jan nou konnen an, Haïti Connexion, nan divès ribrik e nan divès mwayen, nou fè an sòt ke nou toujou kontinye nan travay n ap fè a, pou nou ale mache sou tèren an, kèlkeswa kote Ayisyen an li ap fè de bagay ki pou pote a lonè e pèp nou an, e byen kèlkeswa moun tou ki kache yon kote l ap fè yon bagay ki bezwen ekspann pou plis moun kapab wè li. Nou toujou bay tèt nou e le devwa pou nou fè travay sa, kit se sou le tèren avèk Nathalie Ménard, mwen menm tou gen de lè m patisipe ladan l, n ale nan mouvman pye poudre pou n al dekòtike e an nou di moun k ap fè de bagay pozitif. E menm anndan pye poudre a tou, Nathalie Ménard konn lonje men l aletranje tou. Dènyèman, n ap sonje ke li te resevwa yon jèn ayisyèn ki t ap fè yon travay ekstraòdinè nan zafè vèvè. E jodi a la, se yon plezi, m panse semèn dènyè, nou te resevwa Luc Georges, afè pa m, zanmi pa m, yon manm staff Haïti Connexion an tou. E nou ansanm avèk Enrique, nou sonje ke m te pwomèt nou Claudia, e nou pa t gen chans pou nou te tande w. Men jodi a, nou gen an eksklizivite ansanm avèk nou, Claudia. Claudia, kòman nou ye? Mwen di w bonjou e byenvini nan emisyon an. Mwen di yon gran bonjou, yon bonjou trè espesyal avèk Filozòf Analfabèt k ap fè yon travay kolosal. E mwen pa vrèman gen mo. Mwen salye prezans ou avè m maten an. Se yon reyèl plezi pou m kapab chita sou plato a, pou nou diskite. Mwen panse kèlke choz k ap vrèman bon pou nou. Trè byen, trè byen. Claudia, mwen m p ap ba w manti, se toujou yon plezi pou mwen pale avèk ou, paske an tout reyalite, e nan dyalòg nou konn genyen, mwen toujou renmen wè foug ke Claudia genyen an, detèminasyon tankou yon jèn fi ki pran liy pozitiv lan, epi ki ap goumen, ki konfyan e ki trè konfyan vizavi de lavi. E nou panse ke jèn yo nan reyalite jeneral yo, yo vrèman bezwen. Mentnan, Claudia, ou menm ki, kòm se premye fwa n ap resevwa w sou panèl Haïti Connexion an, si an peu de mots ou ta prezante tèt ou pou ta moun k ap gade w yo, pou yo ta gen yon ide de kiyès ki Claudia, se kisa w t ap di? Jan ke nou kapab konnen l deja, mwen se Claudia Brigil. Alò, mwen gen yon ti sinon ki se Claro, ke paran mwen te ban mwen. Mwen di Claro, se li ki, mwen di, piblik la rekonèt. Anpil moun pa konn non an, vrè di, ki se Claudia. Men an en mo, mwen se Claudia Brigil Claro. On moun ki rele m Claro, se toutafè nòmal, ou rele m Claudia, san pwoblèm. Ou rele m Brigil tou, oken pwoblèm. Alò, mwen se Claudia Brigil Claro, byen di donk, mwen se yon jèn ayisyèn k ap viv di kote de Brezil, pli presizeman nan vil ke yo rele Porto Alegre. Alò, mwen ap evolye nan domèn sinematografik la tou. E gen lòt bagay tou mwen fè. E mwen di an en mo, mwen se yon, m p ap di yon magi, men tankou moun ka di, mwen se yon pwason kraze nan bouyon. Tout sa m wè ki ap bon pou mwen, ki ap itil mwen, non sèlman mwen menm, sosyete a, mwen bat pou m entegre ladan l. Paske sa li ye, se yon rezilta pozitif ke m ap chèche. M p ap chèche yon bagay ki kapab detwi m, men yon bagay ki ka konstwi mwen, ki kapab ede lòt moun tou ap avanse sou le plan ni sosyal, ni ekonomik, tout fòm. Trè byen, trè byen, se trè enteresan. Mentnan, Claudia, avan nou rantre nan sinema, paske nou panse se premyè rezon, youn nan rezon ki fè ke nou resevwa w la, se patikilyèman, e, an nou di ke pasaj ou nan fim e Drapo a, ok? An menm tan, pri ke w resevwa, donk se, nou te resevwa e reyalizatè yo, avèk aktè tou, paske Alex ladan l. Men, li te enpòtan pou nou te pale ansanm avèk ou, ok? Men avan menm nou rantre nan sinema, Claudia, e se kòman, paske jodi a w ap viv Brezil, men peyi kote w fèt se Ayiti, se ki kote volonte an ta pral vini pou w al viv Brezil? Ki kote, kisa ki te pouse w al viv Brezil? Bon, ki rezon, m te kapab di ki rezon majè ki te pouse m lèse Ayiti pou m te vin isi an Brezil? Alò, rezon an nou konnen deja kijan peyi nou ye, ki fason ke peyi nou ye. Alò, mwen te nan fakilte, didonk, mwen te nan syans enfimyè, UNASMO, wi, Pon Sen Jero, m panse anpil moun konnen fakilte sa. E mwen te nan dezyèm ane, lòske mwen te kite fakilte a. Alò, se pa t chwa pa m pou m te kite l. Men vizavi avèk sitiyasyon an, Lè pou al nan fakilte, se yon mèt, se yon kaskèt chinwa, ou pè, ou pral lekòl, ou pè, m pa bezwen di lè w ap aprann, ou gen yon perèz, ki enpak sa ka fè nan vi w, nan kò w tou. Alò, mwen pa t gen yon ide pou m te lese fakilte a. Men, vizavi avèk jan bagay yo te ye, mwen gen grand sè m ki te deja isi an Brezil. Li di, a Claro, m ta twouve l bon ke pou ta vin jwenn mwen, w ap kapab toujou kontinye avèk etid la, e menm lòske ou pa ta kontinye avè l, gen lòt bagay k ap ka itil ou, w ap kapab fè. Bon, mwen te jije l bon pou m te fèmen dosye m, pou m te kapab rantre isi an Brezil. Epi dèlò, m panse ke m kòmanse evolye, m kòmanse entegre m dan dè aktivite paske mwen se yon moun ki trè dinamik, m pa yon moun k ap chita kwaze lè bra pou m pa fè anyen, m toujou ap chèche, chèche kòman m kapab defann tèt mwen bagay sa yo. Alò se rezon sa ki te pouse m kite fakilte mwen, kite Ayiti tou, pou m te kapab twouve m pa bò isi a Brezil, jis pou m te kapab fè swit avèk etid mwen e entegre m nan lòt aktivite k ap itil mwen, k ap bon pou mwen. Ok, ok. E ou pa regrèt chwa sa ou te fè a jiska mentnan? M kapab di jiska mentnan, oparavan mwen te ti jan fremi paske imajine w, ou leve e la nan yon peyi ou fèt, e ladan ou leve, e ladan ou grandi, pou w ap kite li e mèt di se e ladan w aprann anpil bagay, lang matènèl ou, tout sa lè w ap aprann nan lang ou, lè w ap aprann nan lang ou abitye, se toutafè a felisite. Pou w ap kite l pou w al entegre nan yon lòt peyi, nan yon lòt sistèm ki diferan pa rapò avèk sistèm pa w la, ou pral aprann nan yon lòt lang, se yon lòt bagay. Men kanmenm, oparavan mwen te gen yon ti jan, m te strese, bagay sa, kòmsi mwen tout sa m t ap fè yo dans le vide, pou m te kite Ayiti, pou m te vin la Brezil. Men kanmenm, ofiyamezi, m te mete, m p ap di gason sou mwen, paske m pa gason, m te mete fòs nan mwen menm, m te di, bon, lavi kontini, m ap goumen, m ap lite. Menm lòske m kite Ayiti, men m pa p di mwen pati non, m ap di mwen vwayaje, mwen kite Ayiti pou yon nonb de tan, pou m al fè swivi a yon lòt kote. Trè byen, trè byen, se enteresan, se enteresan. E jiska mentnan, sa va la, paske la, kounye a nou pral antre nan koze serye. N ap pale de sinema. Kòman premye kontak ou te ye avèk sinema, Claudia? Donk, se si ke ou prime nan fim sa, men gen lòt aktivite sinematografik ou te fè. Se ki kote premye kontak ou pral fèt avèk sinema? Bon, ki kote premye kontak mwen pral fèt avèk sinema? Pou m byen di w, an arivan isi an, mwen te fè yon peryòd de tan, mwen pa t vrèman ap, m pa t ap travay, paske m te fèk vini, e nan yon moman tou, jan de travay yo pa t ap, yo pa t vrèman vle pran fi tou sa. M pa t ap travay, andidonk, m te chita, m pa t ap fè anyen, men mwen te toujou gen yon foug nan mwen menm. Menm lòske m p ap travay, m toujou ap kreye, m toujou ap fè, m di, a, m ka fè sa wi, ban m eseye fè l, m ka ekri tou sa, ban m eseye. Dayè tout bagay nan vi an, se tante. Tout fwa yon moun pa tante, ou p ap arive abouti, ou p ap arive satisfè tèt ou. Fò w tante ak yon bagay. La tou, te gen yon staff mesye, m te mèt di, ki t ap fè feyton. Men m pa t vrèman konn anyen de feyton. M te toujou wè moun ap jwe feyton, mwen te renmen gad feyton, mwen renmen gade film, yon ta de choz. Men m pa t vrèman gen yon ideyoloji, m te kapab di, de bagay sa yo. Men lòske yo te fè m pa de yon feyton ki titre Le Pardon, e la tou se mwen yo te pran kòm aktris prensipal. Le Pardon an se yon ansanm de pèsonaj, mèt di se Luckson Modestin, ansanm avèk Milotson, yon sak de ti mesye k ap travay sou zafè feyton. Lòske yo pran mwen pou Le Pardon an, m di, bon mesye, m pa konn anyen bagay sa yo, sa m pral fè, m renmen ri, tou sa. Yo di non, w ap kapab, se ke yon reyalite n ap fè pase, fè kòmsi ou nan yon reyalite bagay sa yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M se yon fanm ki renmen tante, m di m ap tante. Pandan ke m ap jwe Le Pardon, moun ap kòmanse ap gad Le Pardon, Le Pardon ap franchi, anpil moun ap kòmante byen, y ap di kòman m move nan Le Pardon, kòmsi m te ka di m se yon aktris ki te gentan ap jwe nan feyton, ap jwe nan ta de choz. Poutan, se pa vre ditou. Epi la tou, gen yon pwodiktè ki se Khaled Production. Lòske Khaled Production. Se Khaled ki te fè m premye pale avèk ou, m konn misye, se trè enteresan. Egzakteman. Lòske Khaled Production wè m ap jwe nan Le Pardon, li di, m ta renmen konn demwazèl sa, bagay sa. Men mwen pa t konn Khaled. Se vre, gen anpil moun k ap pale de Khaled bò isi an, k ap pale de Khaled, ki se yon bon, m di, ki se yon bon pwodiktè, li vrèman gen pasyans, yon moun ki trè saj. Epi la tou, Caleb chèche genyen kontak mwen, paske Caleb tou te gen yon pwojè ki se Malaika. Caleb te gen yon sipè pwojè, yon bèl pwojè, ki se Malaika, epi l te bezwen kèk moun ki pou te entegre nan Malaika. Men paske nòmalman, lè w fè yon feyton oubyen w fè yon bagay kèlkonk, ou bezwen de pèsòn ki stab, pou moun nan pa vwayaje, ale la patou, bagay sa yo, yon moun ki stab, k ap fè pwojè a, paske nòmalman se pwojè li ye, toutotan l pa fini, moun nan pa ka bay vag, pou pwojè a pa dewoute. Epi la tou, Nou pèdi Claudia pandan yon ti tan. Talè. Ou mèt ale. Wè, ou t ap pale, Claudia. Apèl la t on ti jan koupe. Ou t ap pale. Ok. Wè. Epi la tou, Caleb vin jwenn mwen de pwojè a, li fè m pa de li. Mwen te vrèman kontan pou m te jwe nan Malaika, paske m te toujou di, petèt sa yo n ap fè jounen jodi an. Jodi a, pandan ke n ap fè l la, nou ka pa wè rezilta a, men li ka pote fwi pou nou, li ka ede nou, sitou sa ki gen rapò avèk rezo, li kapab itil nou, li kapab ede nou avanse. Epi la tou Malaika tonbe, men Malaika te pote anpil an reyisit, Malaika te vrèman epapiye, anpil moun ap gade Malaika, tou sa. Epi dè lò, genlè gen yon, yo gen yon, alo? Ou la, mwen la, ou mèt ale. Dakò. Epi la tou, gen yon staff, mèt di ki vrèman retwouve yo nan Malaika, didonk Alix Georges, ki se yon Ayisyen ki fè anpil an pwojè, anpil eksplwa, anpil gwo koze Brezil, k ap fè koze Brezil. Epi se la, epi Alix te vin retwouve m nan Malaika. Ok. E, bon, sa se yon kasket chinwa, m panse ke ou poze m kesyon, m ap reponn. Yeah, yeah, ouais, ouais. Donk, deja la, nou fè tèt nou, wi, nou fè tèt nou ide la, premye kontak sinematografik yo, kisa yo te ye. Mentnan, an nou pale de Manman Penba, an di fim Drapo a, se ki premye moun ki kontakte w sou fim sa, e anfèt, wi, se ki premye moun ki te fè kontak e kòman pwojè a lè l fèk parèt devan w te wè l? Sou koze Drapo a, Drapo a, mèt di se yon fim ki sòti ane sa, depi ane pase li te filme, e ane sa mèt di gran festival la te fèt di kote de Gramado. Pou m reponn a kesyon w lan, ki premye kontak a ki te kontakte m, mwen te jwenn pou m te kapab patisipe nan fim sa ki se Drapo a? Alò, premye kontak la pa lòt ke Alix Georges. Men Alix Georges te retwouve Claro Brigil, ki se mwen menm, atravè Caleb Production. E atravè te rive sou yo, t ap chèche aktris la, ki se mwen menm. Yo t ap chèche aktris la, ki se mwen menm. Alò, yo te vin arive jwenn mwen avèk yon pakèt efò, paske yo te deplwaye anpil efò. Le moman ou Alix t ap chèche m, Alix pa t vle di avèk kèlke pèsonaj, m ap chèche demwazèl sa a, kòman l ka fè m jwenn li. Non. Men li te anplwaye yon estrateji, e mèt di, politik, pou te kapab jwenn Claro Brigil, ki se mwen menm. Alò, se Alix Georges ki te jwenn mwen, didonk. Mentnan, lòske yo prezante w script fim Drapo a, kòman, èske script la pa t pale avè w? Kòman, èske w te antouzyas lè w wè moun ki vin devan w yo? Paske nou konnen Enrique tou se yon nèg ki trè ekstraòdinè, Alix tou deja ki te deja nan anbyans lan. Lè w tande ke ou wè script la, ou wè w pral jwe nan fim sa, kòman antouzyas lan te ye bò kote pa w? Oh, m pa bezwen di w. Lòske yo fè m pale pwojè a, men mwen fristre, mwen emu, m sezi, m di, men poukisa se mwen? Paske gen anpil lòt Ayisyen ki gentan avanse nan domèn sinema Brezil, e mwen pa t vrèman gen anpil tan Brezil, mwen gen 2 zan, kèlke mwa Brezil an total. Lè yo fè m pale de pwojè a, mwen sezi, mwen etone, mwen fristre, m di poukisa se mwen? Men yo di m, men poukisa? Paske mwen gade Malaika brezilyen menm ap esplike mwen, ki avèk Alix Georges la, ki se Enrique Laudji, l ap di m, mwen, Claro, mwen gade feyton an byen, mwen gade feyton an, mwen gade feyton an, mwen gade feyton an. Mwen wè kapasite w, mwen wè jan ou move nan feyton an, M di, a non, fò m rejwenn nou kanmenm. Men m te vrèman fristre, m te sezi. An menm tan, m te kontan anpil. Trè byen, trè byen. Non, men se trè enteresan. Men kòman anbyans lan te ye nan tounaj la, Claudia? Kòman sa te ye? Sètadi ke aktè ki genyen, paske n ap pale de fim sa, mwen m p ap ba n manti, m gon anvi, m pa konn kòman m ka eksplike l, fim sa pou mwen wè l, men m konnen nan moman sa, l poko ka disponib o gran piblik e m pa Brezil, si m te Brezil, m t ap wè l, wi. Ok, e se si ke gen lòt konpetisyon ke m t ap pale avèk Enrique, li di ke nou ka al patisipe, donk n ap pran yon ti tan pou n soufri pou nou wè fim sa. Èske w ka eksplike nou kòman anbyans lan te ye nan tounaj la? Èske aktè w t ap travay avè yo? Paske mwen m gon bon zanmi m, sa frè pa m, B-Wade, sa e kè m, ki nan fim sa, e misye gon talan hors pair. Kòman anbyans lan te ye nan tounaj la? Èske w ka pataje sa avèk nou? Bon, pou m pale de anbyans ki te nan fim sa, m di se yon bagay enòm, paske imajine w premyè fwa mwen patisipe avèk des étrangers, paske tout responsab yo, yo pa ayisyen, se sèlman Alix Georges ki kolabore avèk Enrique Larouchi ki se ayisyen, men lòt yo se etranje, se m di se brezilyen. Lòske n ap pèfòme avèk yo, m di se kòmsi de seri de moun ke mwen te konèt deja, men kòmsi se fanmi m yo te ye, nou alèz, sèn yo bèl, nou rilas, nou cool, nou cool, trè cool, pa gen fache, pa gen vye pawòl, kòmsi yo mete w nan po w, yo mete w nan po w pou sa w ap fè a, pou pa fè l avèk perèz, pou pa fè l avèk timidite, tout sa. M te vrèman nan po m, m te santi se yon moman agreyab, yon moman ke m p ap janm bliye, ke m te pase nan vi m pandan tounaj sa yo. Se trè enteresan. Men mentnan, Claudia, nou pral di yon bagay, anndan fim nan, m kwè ke fim nan pran pri, men ou se petèt inik aktè. Bon, alò, gon bagay mwen te mande w avan m rive nan pwen sa a. Ou pa dekri pou nou, ou pa, aktè ki te jwe ansanm avèk ou yo, paske se yon fim, se ayisyen ki fè li, se an kreyòl li fèt, m poko ap antre nan tèm sa a. Aktè ki te patisipe bò kote w nan tounaj la, se kiyès yo ye? Ok. Pami les acteurs ki te patisipe nan tounaj la, nan fim nan osi, m kapab di se mwen menm, e mwen menm avèk Alix Georges ki te patisipe, avèk yon grand sè m ki se Mireille Brigil, epi Biwed, Biwed ki te patisipe kòm etan ayisyen, avèk te gen lòt kèlke ayisyen ki ap viv nan yon lòt vil ke m pa t vrèman rekonèt, men kanmenm, piske nou te retwouve nou ansanm, nou te kòmsi nou te rekonèt deja, avèk te gen yon lòt brezilyèn ki te nan tounaj la, bagay sa yo. M mèt di se mwen menm, Alix, epi gran sè m nan avèk kèlke ayisyen ki pa t tèlman parèt anpil nan, ki te nan tounaj la. Trè byen, trè byen. Men mentnan, Claudia, ou te deja gen talan, e tout moun te wè nan ou menm yon potansyalite, e lè fim nan prezante devan w, ou wè kòmsi script la w renmen l, ou gentan santi w pral fè bagay nan fim sa a. Mentnan, lòske yo prezante fim sa a ba ou, ou wè li nan lang manman w, li nan lang papa w, oke, e ke ou konnen ke, epi se zafè peyi w, ou pral pale de drapo w, èske kèlke pa ou pa santi se te yon kado ke moun yo te ba ou? Pou w rive e kòmsi enpakte mache brezilyen an? Bon, bon, si te gen, si ta gen yon mo ki te ka plis ranplase mo kado a, m panse se li m t ap itilize. Paske imajine w, reyalite peyi nou, kòman peyi nou te pran endepandans pou wè yon lòt pèp, yon lòt nasyon renmen sa, e sa touche yo, sa tèlman touche yo, yo arive fè yon fim pou yo esplike an kèlke mo, pou yo esplike an kèlke imaj, kòman sa te ye, kòman sa te fèt, kòman te fè pran endepandans. Sa make lespri yo, e yo toujou ap temwanye de sa, se premye pèp nwa ki pran endepandans li, epi ki avèk pwòp fòs pa li, avèk kouraj pa li. M mèt di w, se yon bagay estrawòdinè. Se yon bagay m mèt di ki vrèman estrawòdinè. Enpòtan, enpòtan, enpòtan. Non men se trè trè enpòtan e dèfwa m gen enpresyon m ap mande m èske Ayisyen konsyan e richès istorik ke zansèt nou yo kite pou nou e se byen domaj nou pa si ke nan liy kote n prale a nou kontinye ap sovgade e nou kontinye ap sovgade e sitiyasyon. Men m ba ou Claudia. Nòmalman ou jwe dan dè feyton, ou jwe dan dè fim kote ke ou nan sou YouTube, majorite fim ou ladann elatriye, m pa kwè ke se pa eksperyans sa w genyen. Men ou te dayè se te yon ekip de pwofesyonèl. Lè w te tande ke yo pral enskri fim nan nan, ann di nan festival, e pi gran festival ki gen nan Brezil lan, e ki santiman sa te pote pou ou? Paske la se nan lòt level ou ye la, e pa kòmsi vin sou YouTube sèlman tape, pataje lyen. Okontrè non, nou nan yon lòt kad. Èske la, lè l ta prale la, ou pa t santi la, nou ka fè yon diferans? Oh! Mwen menm, lòske m tande fim nan pral pase nan festival, e ki se yon gran festival, yo pale de festival Gamadou, ki se yon, mwen di, yon festival nasyonal, ki se pi gwo festival, m te kapab di, nan Brezil. E mwen te vrèman emu de jwa, mwen te kontan, mwen te sipè kontan. E tout rèv mwen, se te fè tout maksimòm de mwen menm. Non sèlman pou m te jwe byen, pou tout bagay te fèt byen, e tout ideyoloji pa m, m te toujou di fim nou an ap chanpyon, paske non sèlman fim nan bèl, e chante ki nan fim yo, ki nan fim nan, a vrè di, kan ou poko gad fim nan, piblik la poko gad fim nan, men lè w ap gade chante ki nan. M pa genyen la, yon ti pati l te ban mwen kote yo t ap chante. Yo di se mizik, se nanm mizik ki nan fim nan k fè fòs fim nan menm. Ya, lè w ap gade chante ki nan fim nan. Waw, plizyè chante didon, paske mwen chante ladan l, B-Wade, an m mèt di rape ladan l, epi m gon grand sè nan tou ki chante ladan l. Se yon bagay kolosal. Non, men se ekstraòdinè. Men mentnan, lèske yo pral ale, èske w te konnen w di, bon, de tout fason, depi m al nan festival la, e fim nan, non pa l ap pran pri pou kalite l, pou sa l pote kòm emosyon, men w te konnen ou menm antank aktris, èske nan fon ou, ou pa t ap soti vid, ou t ap soti yon bagay nan men w kanmenm? Èske w te santi sa kèlkepa? Yeah, mwen, m te santi sa, m te vrèman santi sa, m te menm di, si toutfwa yo pa ta ban nou plas, m ta di meyè fim nan, ou mèt konnen se yon jalouzi, m te toujou di sa, paske se vre, se vre ke nou mèt di nou se yon pèp nwa, nan mitan yon, m ta di yon ansanm blan, men nou fè efò, nou goumen, e yo wè sa tou, paske lè fim nan, sa ki vrèman fè m emu de jwa, se lòske nan festival la, yo pase fim pa nou an, kòmsi fim nan krake anndan. Fim nan krake anndan, paske non sèlman fim nan fèt an kreyòl, se vre yo pa konprann kreyòl la, men li ekri an pòtigè, yo wè sa k ekri a, yo konprann sa k ap pase nan fim nan, e menm lòske mèt di pa t gen yon ekriti ki t ap pase nan ekran, alèd de imaj yo, y ap konprann reyalite a. Paske imaj la vrèman tipikman esplikatif. Enpòtan, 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 enpòtan. E pa la swit, e pa la swit, pandan ke fim nan ap pase, fi fin pase, w ap jwenn de pèsonaj, de blan, de brezilyèn, k ap vin bò kote nou, k ap anbrase nou, k ap di, waw, fim nan touchan, chante yo rantre nan mwen menm. M pa konprann sa k ap di nan chante a, men chante a fò, vwa a vrèman estrawòdinè. M swete nou premye fim, on ta de choz, paske te gentan wè reyalite a. Trè byen, non, non, men se trè ekstraòdinè. Men mentnan, sou sèn reyalizasyon fim nan, sou tounaj la, a moman ke n ap resevwa pri an, se ki pi gwo moman de jwa ke w estime nan patisipasyon, ki pi gwo moman entans ke w viv pandan tout peryòd sa a, de lè ou te pran kontak ou konnen w pral nan fim nan, pandan w t ap jwe, avèk lòske nou pral resevwa pri an? Se ki kote kontantman entans lan plis ye? Fò w ti reprann pawòl la pou mwen, silteplè. Wè, se ki moman nan aktivite an fèt, ok? Se ki kote pi gwo kontantman w ye nan istwa reyalizasyon fim sa, jiska kote w ap pran pri an? Se ki kote ou te kòmsi, ou te pi kòmsi kote ou ki te pote plis kòmsi, ki kote w te, ki pi gwo moman li ye pou de lè fim nan ap monte a lè ke nou ap resevwa ann di pri an? Pi gwo moman, m di pi gwo bagay ki anvayi m, pi gwo jwa, pi gran jwa ki anvayi mwen, se lè pa egzanp m ap nan, m di nan prèske fen festival la, m ap swiv avèk yon atansyon trè soutni, m ap gade, epi la tou nan dènye moman yo rive sou fim nou an, aprè ke yo te fin site non Henrique Laroudy, meyè direksyon, tout sa. Epi la tou yo rive sou non mwen. Men, kòmsi, pou mwen menm, m nan yon lòt atmosfè. Paske pandan ke dam nan ap di non an, kòmsi li nan yon batay avèk non an, l ap di non an. Kèt. M di, èske se non m la, èske se non m l ap site? Kounye a m ap swiv. E sè m nan di, se ou Claro l ap di, se ou, se ou l ap, e non l ap site. Men m gentan wè se non mwen, m ap tann, m chita toujou. M di, si l pou sòti, paske se yon non son lòt kote. M ap tann toujou, m di fò site non an byen pou m leve nan kè m. Epi lè sa tou, l ap esplike kòman mwen arive sezi jiri yo, mwen arive sezi jiri yo, kòmsi apa, jan ke mwen move nan fim nan, jan ke mwen jwe wòl mwen an, tou sa, rive sou jiri yo. Jiri yo te chwazi ban m yon prim espesyal nan fim nan, yon onè espesyal. E lòske yo site non m, bon, m tèlman sezi, w ap kwè sou stage la, men m tèlman sezi, m tèlman etone, men m bliye al pran mikwo pou m al remèsye moun yo. Non, men se vrèman ekstraòdinè. Se vrèman ekstraòdinè. Men mentnan, Claudia, ou fè travay la, yo pote fim nan ba ou, ou rantre, ou enpregne, ou enkane sa pou te fè a, e yo onore w. Mentnan, kesyon sa a mwen kapab di w, e èske fim sa ou pa panse apati de pri sa w pran, gen pòt li ka louvri pou ou? Èske oubyen pa gen moun ki te vin kontakte w menm ann di sa? Paske la, ou nan pi gwo festival sinema e peyi Brezil, e sinema Brezil lan, se yon sinema ki vrèman wo plase, pa gen dout nan sa. Mentnan, èske fim sa, ou pa santi nan li menm, li gen pòt li ka louvri pou ou, oubyen èske gen moun ki gentan kontakte w tou an un mot à ce sujet déjà? Nòmalman, m panse wi. M panse wi, fim sa gen de pòt k ap ouvri, m p ap di ki ka, men k ap ouvri, k ap ouvri pou mwen. E m ap gen opòtinite e pou m kapab jwe nan lòt fim ankò. Mwen espere sa e m ap goumen plis pou sa. E sa m kapab di ankò? M panse gen anpil pòt ki vrèman pral ouvè pou mwen atravè de fim sa. Non sèlman pou m kapab patisipe nan lòt fim, nan lòt pwojè, e gen m ap jwenn lòt apèl ankò bò kot lòt pèsonaj. M ap ret tann yo e m ap pare tou pou m travay plis toujou. Epi poko gen lòt moun ki kontakte m. Sof ke m gen anpil moun k ap di Claro, m pa t janm panse sa, m pa t janm panse ke ou te ka ap patisipe nan gran festival sa. Si sa poko rive, kòman moun ki nan antouraj ou, moun ki pwòch ou, fanmi w, zanmi w, kòman yo resevwa lè yo wè ke ou menm, ann di ou menm ti ayisyèn ki rive nan peyi Brezil, n ap fòse, n ap goumen, epi pou yo wè ke nan festival sa a, kòmsi w reyone konsa, kòman sa te ye bò lakay moun ki pwòch ou yo? Bon, mwen kapab di mèdi se yon manifestasyon, yon gran manifestasyon, sitou kote mwen t ap travay, tou sa. Mwen gen, non, mwen di nan jou swa sa, tout semèn nan, y ap ekri m, anpil moun ap ekri m, Brezilyen ap ede ekri m, Brezilyen ap ekri m, y ap felisite mwen, yo kontan, Ayisyen, tout sa. Waw, yo vrèman kontan, yo di nou kontan paske antanke nwa, nou fè yon pakèt efò. Dayè nou konnen, ou konn ki kapasite Ayisyen genyen. Ou konn kòman nou prè pou nou batay, nou prè pou nou afwonte, malgre jan sa ye, Ayisyen mèt di se yon pèp ki vrèman, anpil nan nou vrèman gen bravou lakay nou pou nou afwonte kèk bagay ki ka parèt enposib oubyen difisil bò kote pa nou, men nou prè pou nou afwonte. Yon pakèt felisitasyon, yon pakèt ankourajman te antoure mwen, ni etranje, ni ayisyen, yo te vrèman kontan, genyen ki pran pòs yo, y ap pibliye yo, mete sou stati yo, yo kontan. Mwen sa te fè m vrèman ri. Mwen mwen te mete sou stati pa m, m p ap bay manti. Ah wè. Yon pakèt frè ak sè te pibliye yo, sa te vrèman fè m kontan. Non, se vrèman, sa fè onè, sa fè onè, paske tèlman gen imaj negatif la nan moman sa k ap vin bò lakay pa nou, bagay yo pa tèlman bèl. E sosyete Brezil la, e pa yon sosyete fasil li ye. E pou Ayisyen, pwojekte rive sou ou, mon Dye, li pa, waw. Se yon sosyete, li pa fasil. Li pa fasil ditou, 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 ditou. Donk mentnan la, finalman la mentnan, e èske w panse ke e si Enrique gen lòt pwojè ke li ta kontakte w ladan l, e se ap yon plezi pou kontinye travay nan sans sa avèk li? Of course! Of course! Toutfwa Enrique, m panse Enrique ap toujou gen pwojè. Sa ka rive l ap travay sou yo pou l kapab pote pi bèl imaj, epi pi bèl, m di pi bon pwodiksyon toujou. Paske toutfwa mwen se Enrique gen yon pwojè, li fè m pa de yo, li fè m pa de li tou petèt. Clara ap toujou prè pou l patisipe, epi pou m fè plis efò tou bò kote pa m, pou m travay plis. Paske tank w ap bay pi bon rezilta, e tank sa ap pouse w travay plis toujou. Trè byen, trè byen. Paske ideyoloji pa nou se epapiye sektè brezilyen an. Yep. Se goumen pou n bay yon lòt imaj antanke Ayisyen, pou n bay yon lòt imaj, yon lòt allure nan sektè brezilyen an. Paske ou konnen pa fasil, se vre, sitou isi o Brezil, li pa fasil, men nou menm avèk fòs nou, avèk detèminasyon nou, avèk volonte nou, n ap kapab, e nou kwè ke nou kapab. Yeah, non, men se trè enpòtan, se trè enpòtan, e m wè foug sa lakay ou lontan. Men mentnan, Claudia, gen anpil Ayisyen, jan m di an, Brezil se pa yon peyi fasil, ok? La n ap abòde yon ti kote reyalite tèren an. Èske w konsevwa tèt ou, sosyete Brezil sa w gen pou goumen ladan ou menm, kote w vle rive a w ap rive? Èske se la w ap goumen oubyen kòman w konsevwa ou menm nan yon fiti pwòch e pi lwen pa rapò a Brezil, paske la deja ou fè yon gwo pa, se kòman w konsevwa tèt ou nan 5, 10 an elatriye, kòman w konsevwa w nan sosyete Brezil la oubyen pi lwen ke sa? Bon, mwen konsevwa tèt mwen kòm etan yon atis oubyen yon, m mèt di yon figi piblik, yon figi entènasyonal. E pa sèlman pou Brezil la sèlman. Ok. Yon entènasyonal, m mèt di, antanke yon nwa, paske m toujou fyè pou m di mwen se yon pèp nwa, mwen se yon ayisyèn, natif natal. M se yon konbatant, natif natal. Mwen konsevwa tèt mwen nan yon lòt ali, nan yon lòt nivo. E m ap batay, m ap fè de mye de mwen pou m fè plis toujou. Pou m fè parèt mwen plis, pou m fè parèt e, m ap di, estrikti nou plis, pou m fè plis parèt ayisyen, sektè ayisyen an plis. E rèv mwen sa. Paske nou jwenn anpil kritik bò kote nou, tou sa, antanke pèp nwa, antanke ayisyen. Men m panse ke si nou travay plis toujou, si nou goumen plis, m ap di peyi nou, nou menm an swa, nou ka bay sektè a yon lòt ali, yon lòt vizaj. Se trè enpòtan. E nan travay ou gen brezilyen, e se etranje m panse majorite ye. Lè yo tande w te pran pri sa, kòman reyaksyon yo ye bò kote zanmi brezilyen ke w genyen? Paske pati sa li patikilye. E Brezil, oh, tava na TV, meu, eu gosto, ou konprann? Ou konprann kòman yo ye? Brezilyen renmen wè moun ki, depi w pase nan televizyon, se star ou ye. Pa mande si w pran pri menm, sa se yon lòt bagay nèt. Kòman sa ye nan branch travay ou? Ya, bon, se yon trè bèl kesyon, mwen renmen l. Nan travay kote mwen ye, alò se sèl mwen menm kòm ayisyèn nan travay la. Pa gen lòt ayisyen nan travay la. Se sèl mwen menm kòm ayisyèn. Lòske mwen te fè yon pa de fim nan, bon, m poko menm di yo bagay festival la. Mwen annik di yo fim nan sèlman bon, tèt yo cho. Yo, kòmsi, e kòmsi m te ka di se yon moun mwen di al fè piblisite pou mwen. Yo mache fè piblisite nèt pou ou. Brezilyen, w ap wè ou gen Ayisyen, ou pataje yon bagay avè l. L ap fin gade l, li wè l, li renmen l pou li, l kenbe l. Brezilyen, depi moun nan te sèlman konnen w oubyen li wè l bon, l ap pwopaje l nan tout rezo l. Se konsa, se konsa brezilyen ye. Brezilyen, men di pèp sa, se konsa yo ye. Depi yo wè w ap fè efò. Menm lòske w tande, yo gen, isi Brezil gen anpil rasis, bagay sa yo, men toutotan w fè efò, toutotan w fè yon bagay, men di ki ka rive sou yo, yo ba w valè, yo leve w vrèman wo. Paske lè yo aprann sa, mwen fin di yo sa, yo emi, y ap pataje nouvèl la, yo gaye nouvèl la. Men, bon, lè m ap sòti, menm yo gentan di, wi, Claro, se pou w ale, se pou w ale nan festival la, yo kontan, yo kontan. M di, lè yo tounen travay nan madi, lè m tounen travay, depi nan pòt la, yo vin anbrase m, yo koke m, y ap anbrase m, y ap bo m. Anfen. Pa mande ou sòti nan jounal Gaúcho, ou sòti nan jounal la. Lè yo leve nan maten, y ap gade jounal sa nan men yo. Mon Dieu. Mezanmi, mwen sòti nan jounal la, yo gentan, bon, chak moun ki vin vizite travay la, chak etranje, m te kapab di, ki vin vizite travay la, mwen di yo, yo tou fè piblisite a pou mwen. Yo di, vini moutre w Claudia, Claudia se yon ayisyèn, mwen di ki entegre nan yon fim, ki pase nan gran festival Gramado a, kòmsi yo fè yon elòj, yo rele m. Se te, bon, m pa wè kisa m te kapab di ankò. Non, men m p ap ba w manti, bokit, sa se yon doum lakontantman. Bokit lakontantman, doum lakontantman sa w gen la. Monchè, w gen enèji nan kò w la pou fè rès ane a, gade, avèk souri o lèv, wi, Claudia. Ya, mwen gen enèji pou fè, an mwen di ane avèk souri o lèv. E sa tou ap ba, ap fè w gen yon plis respè, mwen di sa. Menm lè yo te kapab ap pale de Ayisyen mal, men y ap gen esepsyon. Y ap di gen Ayisyen ki goumen, gen Ayisyen ki fè non yo, gen Ayisyen ki pa menm jan avèk tout Ayisyen. Paske nou tout pa ka gen menm santiman, men kanmenm ap gen tou k ap travay, k ap fè de mye ke pou yo menm. Non, men se trè, trè enpòtan. Se trè, trè enpòtan. E talè ou t ap pale de yon moun la ki te trè enpòtan, Caleb, ki son, monchè, ki son jèn ayisyen, men ki trè ekstraòdinè. Mwen toujou gen kontak ansanm avèk Caleb, donk m swete ke Caleb kontinye nan aktivite l yo. An verite, li fè anpil travay. E se Nou toujou pale, nou toujou kominike. Non, se trè byen, se trè byen. De tout fason, Claudia, se mèsi pou m di ou. Dayè, m konnen ke ou gen pou al travay sou pe, ou akòde nou tan, se vrèman yon plezi. M te vrèman swete gen w la. Donk, m pa konnen si gon lòt bagay ou t ap ajoute. Mwen menm, fò m di w sa, mwen vrèman renmen foug ki lakay ou. Mwen renmen detèminasyon, mwen renmen kouraj ou bezwen. Jèn medam nou yo, jèn ayisyen nou yo, yo bezwen sa, foug ou gen lakay ou a, se kòmsi konfyans ou gen nan tèt ou e ou kwè ke w dwe pran responsablite se pou goumen. Nou vrèman bezwen sa, se pa tann ke se lavi a oubyen yon moun ki pral fè pou nou. Nou gen devwa pou nou asime egzistans nou e pou nou pwojte demen nou jan nou vle l, pou nou kapab fè de pwospeksyon. Donk, se yon plezi pou m resevwa w, m konnen ke se, m kwè w konn sa, se toujou yon plezi pou nou echanje paske youn toujou gen pou aprann de lòt. D'où maintenant, mèsi deja pou tan w, pou prezans ou, m kontan ou fè fyète nou Ayiti, ou fè fyète Ayiti Brezil, se vrèman, se m pap ba w manti, jwa a bò kote pa m. Donk, an un mot, mèsi pou pasaj ou, m pa konnen si gen yon bagay ou t ap ajoute, si gen moun ou t ap salye, donk, antèn nan nan men w. Bon, mwen pa vrèman gen mo, franchman. Mwen remèsye w anpil, e Filozòf Analfabèt, Haïti Connexion. Mwen vrèman felisite ekip la pou travay kolosal l ap fè e k ap goumen. E mwen fyè de ou anpil, mwen renmen travay ou yo, ou vrèman rive sou mwen. Mwen wè nan ou yon Ayisyen, mwen wè nan ou yon Kapwa lamò, mwen wè nan ou yon Jean Jacques Dessalines, hein, yon Alexandre Pétion. Ah bon, ou se o top. M vrèman renmen travay ou, mwen renmen ekip la, anpil, anpil. E mèsi anpil paske ou te fè chwa de mwen, lòske ou te rele mwen, pou te fè m part de live la. M te vrèman kontan. M te vrèman kontan anpil. E m ap salye tout zanmi m, frè m ak sè m, e Ayisyen parèy mwen yo. Mwen renmen Ayisyen anpil. Ayiti m sòti, m vrèman renmen Ayisyen anpil. Mwen salye manman m, papa m, k ap, manman di ki k ap swiv mwen nan moman sa a, sè m Brigitte Mireille, Jackie N. Brigitte, mwen salye Alix Georges, Enrique Laroudji, ki se yon Brezilyen ayisyen, paske mwen di kòmsi li se yon Brezilyen, kòmsi se sa ayisyen wè nan li menm. Paske li vrèman renmen Ayiti anpil. E mwen salye tout staff ki toujou ankò akonpanye m, e mennaj mwen, Estandanio. Mwen salye tout staff Malaika, tout staff Flambeau de Vie. Men se ale de yo menm ki fè jodi, jounen jodi a, yo te arive jwenn mwen. Paske si m ap pran sa e remèsye, m ap pran sa e salye, m panse ke gen anpil moun mwen t ap site non yo. Alò, kisa m kapab pote kòm yon leson, ki kapab yon dènye mo m kapab di? Gen yon panse ki di konsa, la vie ne fait jamais de cadeau. Lavi pa fè kado. Kidonk, si lavi pa fè kado, nou menm bò kote pa nou, gen yon bagay nou dwe fè. Nou dwe goumen. Si yo pa fè w kado, ou kapab goumen pou genyen. Ou kapab goumen pou reyisi. Alò, a chak moun k ap tande mwen, k ap gade m nan moman sa, e tout sa ou vle nan lavi a, pa tann se yon moun k ap fè l pou ou, paske la vie ne fait jamais de cadeau. Goumen, kwè nan tèt ou, kwè ke w kapab avanse, e toujou konnen ke nan avansman w ap toujou jwenn obstak, w ap toujou jwenn, mwen kapab di, de pèsonn k ap dewoute w e de pèsonn tou k ap ankouraje w, paske lavi a se konsa l ye, gen pozitif, gen negatif. Alò, toujou goumen pou sa w kwè a, toujou lite, tout kote w pa okipe moun k ap rabese w, k ap fè w konnen w se pèp nwa, ou pa kab avanse, ou pa sesi, ou pa sela. Tout enkapasite se nan lespri li ye. Tout volonte se nan lespri li ye tou. Alò, tout fwa ou deside ou vle goumen, ou di wi m ap goumen, m ap lite, w ap arive. W ap reyisi. E menm lòske ou ta pran baf, ou ta tonbe, men pa ret atè a. Leve, paske sòlda pa konn ret atè. Sòlda se pran fay epi avanse. Toujou kwè nan tèt nou, toujou goumen pou sa ke nou vle a, pa pè afwonte lavi, paske lavi p ap fè kado, se goumen pou n kapab venkè, se goumen pou n kapab pòte yon lavi meyè. E sa m kapab di. Antouka, Claudia, ou di anpil bagay, e jan w wè m di w lan, se foug ekstraòdinè sa ke w gen lakay ou ki fè ladiferans. E nou bezwen sa. Donk, jan w wè m di w lan, se vrèman yon plezi ke w te pase sou plato a ansanm avèk nou. E nou espere se p ap yon dènye fwa. Non, nou espere se p ap yon dènye fwa. E m kwè w konnen ke jan nou menm nan staff Haïti Connexion an, nou pòte atansyon a kalite moun ou ye. Donk, vrèman, mèsi pou tan w, mèsi pou pasaj ou, anpil enèji pozitiv. E nou espere se p ap yon dènye fwa. À la prochaine. Non. Mèsi anpil Haïti Connexion. One love. Se Haïti Connexion di w mèsi tou. Epi bon travay. Mèsi anpil pou tan w. Dakò, mèsi bokou. Ok, ayibobo. De tout fason, n ap di mèsi a chak grenn moun ki te akòde nou tan an. Se vrèman yon plezi, yon onè pou n te resevwa jèn ayisyèn sa a k ap fè yon travay ekstraòdinè ki arive pwojte yon imaj vrèman pozitiv. Nou bezwen sa, paske sinema ayisyen an, ann di sinema, prezans yon aktè ayisyen nan peyi Brezil, anfèt, lè nou deyò, nou ka pa konprann kisa sa vle di. Brezil se yon peyi ki genyen pratikman 52 pousan nwa nan popilasyon l. Lè w voye je w ap gade televizyon peyi Brezil, li pi blanch pase yon televizyon ki an Ewòp, menm an Frans e yon peyi menm tankou Kanada. Ok? Donk, c'est pour vous dire que kòman l'image du nègre li mete an arrière-plan. Ok? Lè w resi jwenn yon grenn ki emèje, tout rès popilasyon an li mete de kote, pa gen reprezantativite. Bagay yo rele Ayisyen pa gen sa la menm ditou. Donk mentnan, lè nou gen yon ti gwoup Ayisyen ki jwenn yon Brezilyen ki gen nivo nanm moun siperyè nan li, ki pran vokasyon li epi pou li pote kontribisyon l, pou l pote lamen fòt. Sou sa m ap di nou, se zansèt nou, se zansèt nou yo ki travay, se sou sa ke yo te fè, ki kontinye enspire lòt moun, ki fè ke nou menm nou ka vin koubi kò nou vin pran yon ti lòsyè pou nou benefisye gras ke yo travay. Pandansetan nan tan n ap viv la, nou pa vle kontinye fè ke sa yo kite eritaj sa a pou nou, pou nou reyone l, se blaze n ap blaze l. Donk, sur ce, lòske nou wè moun sa yo gen chans de pa sa zansèt nou te fè, se sou pilye sa, sou rasin sa, e pou nou kontinye ap pran yo daso toujou, paske Ayisyen jodi a l diferan, donk nou dwe felisite sa. Donk, se vrèman avèk anpil plezi ke m te resevwa Claudia, dènyèman nou te resevwa Alix ansanm avèk Enrique. Donk, se sur ke n ap kontinye fè travay nou, nou di tout moun mèsi ki t ap swiv live sa. N ap wè nan yon lòt edisyon. M renmen n anpil. Ayibobo, filozòf analfabèt mwen vote pou tout tan gen tan. Respekte.